Emma gen yon lanmou k ap debòde pou Fòk G. Pa gen youn nan zanmi l yo ki ankouraje l pou l antre nan relasyon sa. M ap envite w gade videyo an konplè pou w kapab wè ki mwayen Emma itilize pou l ka wè èske sa zanmi l yo ap di de Fòk G an, si se sa tout bon. Yo bro, apa w pa fè school lan men? Sa fè 3 kou pèdi men. Pa rele konsa. Yo! Kòman? Sa vle di depi w kwaze avè m, se yon sèl sijè, se lekòl, lekòl. Yo, sa ka rive kòmsi w pa nan yon peyi òganize men, men lekòl la e pa li k ap fè tout bagay la men. San edikasyon kote w prale? W ap leve konsa wi men. Ah monchè. Bro, ban m di w yon bagay. Yon sèl bagay m konnen. Wè vi sa, se may ki jere l, gran may. Yo, may la genyen l vrèman men, men lekòl la la avan tou wi bro. Jwè 2 jou lekòl, wè rès 3 jou sa yo baz, ban brase. Ah monchè. E sa lekòl la pral itil nou menm? Bro, peyi a pa bon se vre. Men sepandan lekòl la se li k avan tou men. Kisa w wè k fèt san lekòl la men? Jere may ou baz. Ok? Yeah man, m konn sa man. Bwase men, bwase baz. Yo, depi m di w bwa, bwase. Sa gen? Chita monchè, chita. Yo. Ki eksperyans ki pase la? 3 medam ki te pase la, sa pa twò enpòtan men ouvè l. Wè e sa k rele bwase lan baz. Ouvè l, sa k ladan l nan fè l 50-50, 50-50. Kòman ouvè l la men depi nou rive? Kòman se pou nou li a men? Yon bagay tonbe la, li te la depi 7 nou chita la, li te janm te la men. Yon bagay tonbe pou kapab pran moun li ye la men. Yo, mete bagay entèlektyèl nou de kote non men. Ouvè l ann bwase men. Non, m pa dakò avè w la. Yon bagay tonbe men sa ka rive moun nan men, li nan men li pa wè sa l tonbe men depi talè al bat la men. Eke kounya la w ap di m ouvè li, m pa dakò avè w non bro. Poze monchè. Pran pou m 50-50 wi bro. Poze frè m, m pa dakò. Sa ka rive medam yo pi devan frè. M ap gade imaj. Medam! Tann mwen silvouplè. Bonswa. Alò, n ap eskize m pou deranjman, silvouplè. Bon, vwala, se sa m te jwenn atè a lòt bò an, kidonk se nou ki te pase nan milye a. M panse ke l kapab se pou nou. Dakò. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Bon, m gen yon bagay pou ou. Bon, wè sak sa ou pote pou mwen an, se pa tonbe l tonbe konsa, se mwen ki fè eksprè m lage l. Sa vle di se yon bagay volontèman? Ah bon. Pandan n ap pale a la, m te gen yon bagay pou m te di nou wi. Pale, n ap tande w besti. Sa l ye la sè m? Men timoun, m ap di nou, piga nou pran l mal. Sa pral depan de sa w pral di m nan. E vre wi, men parèt biza wi, sa m pral di nou an. Piga nou pran l mal. Pale, n ap tande w. Nou konn jenòm ki, de jenòm nou konn ye. Nou konn chita anba. Anba ki bò? Nan lanfè, lè w desann la, ou vire nan riyèl sa. Nou desann la epi nou. De ti jenòm ki konn chita anba? Wi, youn klè, youn nwa. Sa k nwa? Non, sa k nwa, non. Kiyès? Sa k klè a. Sa l gen la? Li malad? Bon, m pa konn kòman l t ap fè di m li malad. Ebyen, kisa l genyen? Sè m ka al avè l. Emma, ou seryez? Baby, tann mwen esplike nou timoun. Pale m ap tande. Chak lè m wè l, m santi m alèz timoun, li bèl. M vrèman renmen l, li tolere, li toujou fyè, li toujou santi bon. Ban m di w yon bagay. Pou valè mizè manman w pase avè w pou l fè edikasyon w, ou just wè jenòm yo pa menm konn yo. Ou pa menm konn si yo pa nan move zak nan lari a, yo toujou fre. Yo toujou chita anlè a, yo pa janm ap fè anyen. Sa k di w e pa move zak y ap fè. Men, antouka, sa ladann tou, men mwen menm, m tolere, m tolere. Sa ladann tou, kot tout efò manman w fè yo, kote yo pase? Nou M pa t atann sa de ou non. Nou genlè renmen gad Wè la, nou toujou ba w konsèy, men sèlman sa. Sa dejenere. Men avan tou, timoun, m te gen yon plan B. M te gen yon plan, ok? Ki plan B la sè? N ap pase. Men nou menm k ap ede m. N ap pase. Yo konn chita anba. Yo toujou chita. E la yo toujou chita, e la t baz yo. M ap pase. M pral dèyè bous la lakay la, m gon bous m gentan prepare, li gen kòb ladan. M ap pase, m ap wè si yo gen ti mès, w konprann, ti vis. Paske jèn gason de nos jours, depi yo wè lajan yo tranble. M ap pase, m lage bous la atè a devan an. M fè kòmsi m pa rann kont bagay sa yo, e pa eksprè m fè. Aprè Emma te fin esplike rezon ki fè se konsa li te aji, li pa t pran tan pou l te di Fòkdji nan ki nivo li renmen l, men li te oblije itilize mwayen sa pou l te pase Fòkdji tès lan pou l te wè èske Fòkdji se yon moun ki serye. Se menm moman Emma te tou pwofite fè Fòkdji kado sa li te pran pote pou li an e li tou pran nimewo telefòn Fòkdji yon fason pou yo kapab rete an kontak e li tou pwomèt Fòkdji pa twò lontan li gen pou l fè Fòkdji yon sipriz. Konsèy pa m pou nou mesye dam, pa kite nenpòt ti bagay fè nou pèdi yon pi gwo bagay nou te ka jwenn pi devan. Still toujou kenbe tèt ou wo, menm si lavi an t ap vire w jan l vle. Se te zanmi w Master Joe TPR Studio. Master Joe TPR Studio. Aha, aha. Mèsi ak ou menm ki sot gade videyo sa, m panse ou tire yon leson ladan l. Youn nan fason w ka sipòte travay la, se like, kòmante, epi abòne, pataje videyo a yon fason pou plis moun ka jwenn mesaj n ap fè pase a. Mwen konte sou sipò w, se te zanmi w Master Joe TPR Studio.